Bon, cheri, sa k te pase w menm? Pandan nwit lan, m tande w ap fè pil bri pandan w ap dòmi. Ah, kontan m te kontan konsa wi. M fè yon bèl rèv. Mwen wè mwen Nouyòk, m ap byen pase. Ah, e vre? Mwen tou wi cheri, m fè yon bèl rèv. Mwen wè m sou kabann sa la, m ap byen pase, m ap voye tonton Nwèl monte. Oh waw, e vre? Avè m cheri? Oh, kòman sa cheri? Ou pa byen nan tèt? Avè w, bon te Nouyòk. Oh, Zege, sa w ap fè la? E 3 zè di maten li ye wi. M ta dwe ap dòmi. Òlòj mwen nan men w. Oh oh, dlo atè, konprime atè. Esplike m. Papa, ou sonje yè doktè a te ban m yon medikaman, li te di m konsa pou m pran l a midi? Hey, se kounye a m sonje l wi papa. E lè m wè sa, m kouri al dèyè revèy ou a, m di ban m mete lè a sou midi pou m ka pran l. Hey, gad kòman yon ti gason sòt mesye. Se pa mwen ki te fò non. Se 3 zè di maten l fè la wi Zege. Si w vire l, se sou minwi w ap mete l wi. Fò w revire l ankò de fwa pou mete l sou midi yè a pou w ka pran medikaman. Oh oh. Humm, mèsi papa.